gen? E talè m dekouvri, mesye, depi kilè manje pran lendepandans, mesye? Kaka. Ah, samdi a pa bon? On wikenn ou menm nèg la pale de manje, nèg la pale de. Samdi a pa nan wikenn non. Men. Mesye, mesye, mesye. Yo, oh! Mafya. Men djaz la. Djaz. E ki sa? Djaz ou di m wi. Ou nan fou wi. Mesye lage nan lavi misye, mwen pa ka pale a misye mèt la. Djaz. Ah, monchè, bro, e se djaz la menm. Ou konnen mwen se mwen m pa t zanmi w frè m. Yo, kisa e lave lave zòt an frè m. Jésus! Nou serye, mesye? Blòdè manje deja. Oh, oh, yo. Mesye, k ap fèt men nou kòlèt nou, kisa n ap pale la? M gon ti kouzen m pran, men sa l di l pa fè m, se mwen kòl ki fè pran, ou konnen m pa renmen sexy frè m. Zòn nan sou. Kòm se yon nèg ki pa renmen pale, m p ap pale nan kou. Zòn nan sou do madanm ou vre. What? Cheri manti, manti. Menm pa rekonèt mesye ou t ap byen. Anhan! Fò w pa ta rekonèt. Yo. Blòdè pran nan fou wi. Ou pa t ka di m sa depi avan w te a manzè fèt la. Ah yo, ah moun se bon e kolo yo. E frè moun. Pa blòdè baz, ou pa t ka vin nan baz la epi w di nou sa epi n ap. Sa w konn yo toujou genyen. Manti cheri manti, paske mwen m pa konnen w. Sa w konn yo toujou genyen. Lè yo byen a blòdè yo tou ap fè blòdè sekrè. Ou kaka. Ou kaka voye ti manzè. Kaka voye. Oh! Pou sa m pèdi nèg sa la, fò m kite bouzen. Hey hey!